Petèt, men liv la. Waw, bò isi a gen anpil dlo. Peyi a gen lavi toujou. E yo pa refè Ayiti, wi. Pwason. Kote? Tenta. Sa tenta yo rele baz? Eh. Sa e grenouy wi. Non, sa yo gen ke pwason. Sa e pwason ye li. Kole sa yo. E yo tenta a baz. Men, ti bagay ki. Tèt tenta yo pito. Ah, ok. Sa e pwason wi. Sa yo kamera. Kòman yo rele? Ti yaya. Ah, ti yaya. Wi. Ou wè ti bèt sa yo n ap gade la, yo rele ti yaya. Ok, ti yaya. Li deyò. Bon ti fi. Non. Non, dlo sa yo te bezwen montre nou ki fè. Eh? Ala nou dan. Men mennen m lakay mwen. Mennen m kote kot bout la. M rive kounye a n ap fè levanjil pou mwen, m pa konn mennen m. M rive wi. E pa mwen. Kote? E pa mwen te. Eh, kot wout la? Menm machin. Fè wout nou vle kounye a m pa konn doulè nou non. Èske w wè Camille? M al mete m deyò. Kay mwen. Ay, lakay ou ye? Ah wè, sa isit. Bon, se pa avèk nou byen pou mwen fini. Wè, ti bèt sa yo, a, nou nan sous matla la. Wè, gen lavi bò isit la. Kay ti bèt sa yo rele taneya. Taneya, ah.